4. Senatè Moïse Jean Charles, bonjou. Bonjou tout ekip Sal Nouvèl Radyo Karayib, oditwa lan, Ayisyen yo ki aletranje, pèp ayisyen an ki nan tout 4 kwen peyi an. M kwè te bon maten an pou m salye nou e pou n fè entèvansyon pa nou maten an pa rapò sitiyasyon an, pa rapò ke n ap viv jodi a. M kwè nou nan moman espesyal, nou pa pale fasil, men m te tye pale avèk peyi a maten an e gen di sèl mèsi anpil ke nou ka di pou nou akòde Karayib entèvyou sa a. Bonjou tout moun e bòn ekout, pase kèlke minit ansanm. Depi 25 avril 2024, pati politik Pitit Desalin pataje responsabilite jesyon peyi an ak plizyè lòt pati politik. Prèske 16 mwa aprè, ki bilan? Èske sitiyasyon politik, sosyal ak ekonomik peyi an amelyore oubyen anpire, selon ou, Senatè Moïse Jean Charles? Sitiyasyon an vin pi grav Guerrier Dieuseul. Nou menm, nou te antre nan konsèy prezidansyèl lan pa rapò anpil sektè ki te la. Nou te wè prezans nou, li t ap kontribye pou n stabilize peyi an, pou n mete lapè nan peyi an. E konsèy prezidansyèl lan ki te gen 2 misyon, mete yon gouvèneman, an menm tan tou, dote peyi a eleksyon e travay de konsè pou ba peyi a sekirite avèk gouvèneman an. Malerezman, ke moun ki anndan peyi an, ke moun ki alekstèryè peyi an, nou pa wè rezilta sa a. Men tou, Konsèy prezidansyèl la eritye de yon sitiyasyon ki te la deja, ki vrèman konplike nan men nou. Ou sonje lè m te senatè de la Repiblik, m te toujou ap denonse bato zam ki te vin anndan peyi a, nou te toujou ap denonse kòripsyon ki genyen. Sa se tout yon eritaj ke konsèy la vin eritye e jodi a, nou menm pitit Desalin, lè n te antre nan konsèy lan, premyè diskisyon n te fè avan menm nou te pote tèt nou, nou te di 1, il fo ke nou retire moun yo ki nan lari an, ki kite kay yo anba ensekirite. 2, il fo ke nou bay sekirite pou peyi an. 3, il fo ke gen eleksyon ki fèt pou gen otorite ki gen sètèn lejitimite pou kapab retire peyi a nan sa l ye la jodi a. Malerezman, ce n'est pas le cas. Okontrè, chak jou gen teritwa ki pèdi, gen yon gouvèneman irèsponsab, gen yon konsèy prezidansyèl ki gen 9 manm ladan, ou pa ka di yo pote bon rezilta pa rapò rezilta ke nou gen sou le teren. Sitiyasyon an vin konplike nan men nou, men se pa yon bagay ki fèt pa aza. Se tout, se voulu pou te mennen nou nan kafou nou ye la jodi a. Se sa k fè m kwè l te bon maten. Voulu pou mennen nou ki kiyès? W ap pale de, lè w ap di nou, w ap pale de kiyès? M pa pale de, m pa endekse yon grenn moun egzakteman. Nou kisa n fè pa rapò konjonkti ki la a, e n ap tande sa k ap di, n ap tande sa k ap fèt, patikilyèman nou menm pitit Desalin, Radyo Karayib, pa rapò sa m tande nan medya yo depi nan jou pase yo, sa gen 3 ou 4 jou, m sonm tande yo di pitit Desalin nan konplo, oubyen Moïse Jean nan konplo, e m te vle maten an rektifye sètèn choz e an menm tan, pa rapò konsèy ki la a, konsèy prezidansyèl la, volim pwoblèm ki gen anndan peyi a, e men ki kache k ap destabilize peyi a chak jou yo, yo pa janm pran vakans, e se sa ki fè w wè sitiyasyon an, li rete jan l ye an, paske gen de moun se lè sitiyasyon an konsa, nan enstabilite, nan ensekirite, se la ki fè bè yo. Se sa k fè m di ou, konsèy lan. Men ki kache sa yo, Senatè Moïse Jean Charles, ki kote yo ye? Èske nou pa idantifye yo? Si nou idantifye yo, poukisa nou pa aji kont yo? Piske jodi an la, nou sou pouvwa nou. Ekoute Guy Dieuseul, li ta bon pou konnen gen 9 manm ki nan konsèy prezidansyèl. Gen yon gouvèneman, e nou menm nou gen yon manm nan konsèy la, e nou gen yon manm tou nan gouvèneman an. Jodi a, moun k ap swiv sa k ap fèt anndan peyi a, li pa etonan pou pèsonn moun. Ann pran egzanp, kote zam yo ap sòti. Si Lèzetazini te vle, zam yo pa t ap sòti lakay li. Si Repiblik Dominikèn te vle zam yo pa t ap sòti lakay li, Guy Dieuseul. Minisyon yo. Wi, men poukisa men dirijan an? Paske m ap di w, se senatè Moïse, mwen m pa renmen lè n ap lage bagay la sou do lòt peyi. Poukisa n gen dirijan nou menm? Men moun sa yo k ap touche lajan taks peyi an, wè, k ap benefisye yon seri de avantaj, poukisa yo la? Ou fini wi. Se pou sa menm m ap fè emisyon sa maten an. Pèp ayisyen, fas a sitiyasyon peyi nou, gen de moun ki reyini, e lè yo reyini, y ap reflechi ki modèl wout pou yo pran avèk peyi nou. Epi, ou tande Lèzetazini mete yon tweet deyò, yo di yo pral sanksyone moun. Sa vle di, peyi a bon jan li ye a. Alòske Lèzetazini, pa rapò jounalis m t ap tande ki rele Valerio, li di Lèzetazini di, yo Ameriken k ap antre nan peyi a, ou mèt prepare yon moun ki pou chante fineray, ki pou fè fineray ou alò. Sa vle di, nou menm, kòm dirijan, nou gen volonte, nou gen Nou gen, nou gen, nou an mezi pou nou te kapab fè tout sa nou kapab pou peyi nou, men sitiyasyon ki la a, eritaj ki la a, li pa, gen moun ki pa vle sitiyasyon an chanje. Yo vle li rete kòm tèl. Si yo pa fè koudeta a yon prezidan ki eli, si yo pa destabilize yon gouvèneman, e ou te wè sa ki te kòmanse nan kesyon BNC, 3 moun yo di ki te mande lajan, tout sa se te bobin pou destabilize yon konsèy. Jodi an, sitiyasyon ki la a, Guy Thecel, se pa yon sitiyasyon ki la pa aza, men se yon sitiyasyon, se rezilta tout yon chènman, tout yon planifikasyon e ki pou mete nou vè yon kawo. Donk sa vle di nou dakò ke nou echwe, piske ou dakò ke sitiyasyon an vin pi grav, li vin pi konplike, men sa pa anpeche nou toujou la. E dayè n ap batay pou nou rete toujou. Non, non, non Guy Thecel, pa pran l konsa. Ban m di w sa. Pèp ayisyen, mwen menm m ap pale sou antèn Radyo Karayib maten ansanm avèk Guy Thecel. Ou wè sa yo fè nou Guy Thecel? Se reve yo reve pou gon mond san nou, pou gon peyi san nou menm sa yo k ap pale la a, ni mwen ni ou. Yo pa vle nou nan peyi an. Nou la, men sèl sa m ap di w Guy Thecel, pa panse sa. Pa bliye, nou te bat yon lame ki te pi gwo nan mond lan. Pa bliye Guy Thecel, yo evalye fòs nou. Nou menm tou nou evalye fòs nou. Nou evalye sa y ap fè nou Guy Thecel. Pa kwè nou la epi nou di nou bay legen. Non Guy Thecel. Jodi a, nou pa prale brital. Tout sa n ap fè, oubyen tout sa y ap fè pou bare nou, nou pa kwè nou yo ka rete pou yo mete nou kawo. M pa kwè sa. Yo maltrete nou, yo maltrete nou, se vre. Yo fè nou tout sa ki mal nan peyi an. Men, lè ke nou te leve kanpe pandan plizyè okazyon, ou bliye Guy Thecel? Lè pèp la leve kanpe pou revandike dwa yo, se yo menm ki di pèp ayisyen an ki te leve kanpe an, vin lakay mwen. Se yo menm ankò jodi a ki di m te di nou vini, retounen lakay nou. Tout sa nou fè ban nou pwoblèm, tout kalite. Estrateji nou defini pou n chèche yon solisyon pou peyi nou, yo kanpe. Oubyen yo pran moun pou destabilize nou, oubyen yo pran moun ki bò kote nou, ba yo lajan, ba yo pwomès, ba yo dezenfòmasyon, itilize medya kontre nou. Yo fè tout sa yo konnen pou destabilize tout sa n ap fè anndan peyi a. A ki, ki moun ki gen enterè nan sa yo? Gon men ki gen enterè nan sa yo, ke ni mwen ni ou pa wè, men ki la. M pa kwè. Ou pa wè l tou, senatè Jean Charles? Kòman ou pa wè men an? Bon, ou la kòm dirijan, senatè, ou pa ka pa wè men an. M di ou. Epi, senatè, lè yon moun ap fè politik, li pran pouvwa. Men l pran pouvwa la a dè fen de transfòmasyon sosyal. Li pa pran pouvwa la pou l vin plenyen chak jou, li la, mi kisa l wè, mi kisa y ap fè, mi kòman y ap destabilize nou, nou te bat lame, etsetera. Paske istwa sa yo, nèg k ap fè politik ki poko pran pouvwa, l konnen yo deja. Mentnan, se lè l antre kounye a la, li pral vini pa rapò a de nouvèl estrateji, de nouvèl vizyon, de nouvèl objektif, ou konprann, pou ke l vin kontrekare sa k deja la, ke l konnen deja a. Men m wè nou plis plenyen lè n pran pouvwa a, senatè Jean Charles. Sa k pase? Non, Johnny Ferdinand, Guy Thecel, Maurice Jean Charles pa plenyen. Ronald Deshommes. Wi, Ronald Deshommes, eskize. Ronald Deshommes, ban m di maten pou moun yo tande. Maurice Jean Charles pa gen dwa plenyen. Nou se lagoch, nou konnen byen sa pou n fè nan peyi nou. Se pou di nou, nou fè fas a yon ekip moun ki tou pwisan nan peyi an, ki kontwole ekonomi peyi an, ki kontwole mwayen represif yo, ki kontwole mwayen kominikasyon yo, E nou gon lekòl ki yo ban nou, yo fè nou pran manti pou verite, e yo pran, yo fè nou pran moun ki pou nou kòm moun ki kont nou, e yo fè nou pran moun k ap bay manti ki pou nou. Sa di, yo fè nou pran menm moun ki ta sipoze kanpe k ap defann peyi an, yo fè nou atake yo. Sa vle di, jodi an, nou gade, nou vin wè sitiyasyon ki la a, fò n te chavire l. E lè nou te kanpe nou di fò n chavire l, Lèzetazini fè tout sa konnen pou l destabilize mouvman n ap fè yo. E m sonje, nan epòk mwen leve kanpe yo te fèt anndan peyi an, Lèzetazini fè tout sa l konnen pou l di Ayisyen yo kite mouvman an vini lakay yo. E m te di Ayisyen yo nou mèt ale, men n ap tounen. Non men ki rezilta mouvman an, Senatè Moïse Jean Charles, ki rezilta mouvman sa a, 4 an aprè? Egzakteman. Rezilta mouvman an, ki sa l te ye? Oubyen ou di m ki sa m te vle, men sa m te vle. Lè n t ap fè mouvman, nou te vle chavire gouvèneman ki te la alepòk. Nou te vle. W ap pale de prezidans Jovenel Moïse lan, se sa? Non, Ariel. Ah, Ariel. Ariel. Bon, ou te nan mouvman tou kont Jovenel, donk sa vle di se menm bagay la. Ok. Nou te vle. Alò, ou toujou nan opozisyon, se jodi a la ou nan pouvwa. Bon, m eksplike l. Nou te vle chavire Jovenel o debi, pa rapò konpòteman l, sa li t ap fè peyi an. Dezyèmman, nou te vle chavire Ariel, men, jan n t ap fè mouvman leve kanpe an, se te yon mouvman pou n te eradike, pou n te elimine sa k te la kòm plè, sa k te la kòm mal. Malerezman, yo elimine, yo afebli mouvman an, yo ban nou rezilta yo vle a. Jodi a, Guy Decel, ou konn pouvwa, ou pa ka di jodi a, jan sitiyasyon an vin ye la, yon prezidans ki gen 9 moun ladan l, yon gouvèneman ki pa konn ki bò l prale, yon gouvèneman ki pa ka pote rezilta a pwoblèm ke nou gen la jodi a, yon konsèy prezidansyèl ki genyen 9 moun ladan, sa vin yon andikap pou sa n ta swete ki ta dwe fèt anndan peyi a. Wi, men sa pa anpeche ke n toujou rete ladan li, nou la. Wè, sa vle di ou gen minis, ou genyen konsèy prezidansyèl. Trè byen. E si ou pat nan ekip pouvwa, donk ou tap deja ap mobilize pou mande retire kò w, paske ou pa bay rezilta. Ann ale, ann ale. Guy Dyesel, ban m repete l pou peyi a tande l byen. Ke pran Garry Conille, ke pran Didier Fils-Aimé. M fè 7 reyinyon avè yo. M fè 7 reyinyon avèk Garry Conille, m fè 3 oubyen 4 oubyen 5, non m kwè 4 oubyen avèk Didier Fils-Aimé kòm premye minis. Premye bagay, pou n poze pwoblèm moun ki anba tant yo, ki kite kay yo, pou n poze pwoblèm moun Mibalè yo, pou n poze pwoblèm moun ouvriye ki p ap travay jodi a, pou n poze pwoblèm moun pa Latibonit, pou n poze pwoblèm moun jodi a ki nan sitiyasyon nan geto yo ki pa ka viv. Men jodi a, nou ki gen yon konseye nan konsèy prezidansyèl la, nou pa ka di nou pran tout chay pè a lage sou do nou non. Men Guy Dyesel, m pral di w yon koze, e ou ka mande nenpòt ki moun, bidjè peyi a, minis agrikilti gon bidjè, jiskaprezan 10 pousan ki depanse nan bidjè minis agrikilti wi, alòske me ane fiskal la pral fini wi. Ane fiskal la pral fini se 10 pousan, 10 pousan an e pa nan kad envestisman non, pou peye anplwaye sèlman. Sa vle di kisa? Lè ou pran leta a sou baz Moïse Jean Charles ki fè reyinyon, ki di gouvèneman an men sa pou fè, men sa pou fè. Nou menm, n ap gade pou n wè si n ta jwenn sekirite, si n ta jwenn stabilite pou ta gen eleksyon, nou bay kontribisyon sa a. Men se pa nan kad pouvwa, kisa pouvwa sa a ofri nou? Anyen. Èske pouvwa sa a, nou mande l bay manm pati an, oubyen moun ki t ap goumen yo, nan tout geto yo, Baz 47, Channmas, nou di ede yo, ba yo travay, èske ba yo? Non! Anyen yo pa fè. Wi, men pèsepsyon, Senatè Jean Charles. Kisa yo fè? Yo pa fè anyen pou yo. Senatè Jean Charles, men pèsepsyon nan lari a li bay ke si vre ke peyi a pa jwenn anyen, men moun ki rantre yo, yo jwenn ti afè pa yo. Pa egzanp, M kwè ke ou tande pawòl sa a ke yo mete kesyon zangi la, yo di pa egzanp, w ap fè bè w ladan jodi an. Ou tande pawòl sa a, Senatè Jean Charles? Ekoute, m byen kontan ou poze kesyon sa a. Ban m tou presize pou moun yo. On bagay ki la depi 17 an, epi m tande moun, tankou se jodi a bagay sa a envante, ò mwen menm m pa vann, m pa voye, ban m tou presize l. Moïse Jean Charles pa voye vann zangi. Moïse Jean Charles pa achte zangi. Moïse Jean Charles vin jwenn bagay sa la depi 17 an ki la. Okontrè mwen, jodi a m tande yon pakèt koze, alòske se yon bagay ki la depi 17 an. Kouman w fè atribye l a mwen? Sa se yon pwoblèm. Nou menm, nou atribye a ministè agrikilti pou n te pote solisyon an. Paske ministè la se nan men w li ye, e se ministè la ki gen kontwòl sa. E ou gen moun pa w tou. Non, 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 non. Ministè a gon. Gen de non yo site tou, Senatè Jean Charles, se de pwòch ou. Ki involve ladan l tou e yo jwenn lisans lan. Ban m presize l pou moun yo konnen. Ministè a ki sa l fè? Ministè a bay otorizasyon a moun ki bezwen voye vann zangi oubyen ki ap achte. Men ministè a li menm li pa fè trafik sa a. E trafik sa a, li regade moun ki ladan depi 17 an yo. Men nou menm, kisa ki revyen a ministè lan? Se bidjè peyi an, bidjè peyi an ke yo bay ministè lan, epi ou tande tout bagay bloke atravè pasasyon de mache. Sa vle di depi lè minis lan monte, rive jodi an, ann pran bidjè 2024, 2025 lan, ou gen dwa al mande nenpòt ki moun ki nan leta a wi, Radyo Karayib. Se 10 pousan sèlman nan bidjè nou nou depanse. Paske si yo gen malè yo kite ministè ap fè depans, l ap envèsti nan peyi an, sa pral ba Moïse Jean Charles twòp vizibilite. Ou konn tande tou, nan fèt fen dane oubyen nenpòt ki okazyon ministè, gouvènman ap bay sipò pou sipòte kèk pwogram nan peyi an, yo pa bay ministè agrikilti. E menm si yo ta bay ministè yo 400 milyon, 500 milyon de goud, w ap tande ministè agrikilti se 10 milyon yo bay. Sa vle di, se tout yon machin ki mete kontre nou, e nou menm pou stabilite peyi an, nou pa vle kraze sèk la. Nou te pran desizyon pou n te kraze l, yo te ban nou garanti, yo di nou ba yo 2 mwa, y ap bay moun ki anba tant yo posiblite pou yo tounen lakay yo, y ap bay sekirite, yo di nou tann. Jodi an nou pran lapawòl, se pa rapò konjonkti k ap vin sou nou an, nou wè fò n jere konjonkti k ap vin la a. E m ap repete pou tout moun tande l, Moïse Jean Charles, se yon bagay ki la depi 17 an, nou pa ladan l nou menm. Kòm minis lan li menm se li ki gen dwa pou siyen otorizasyon bay moun, li fè l li menm. Men nou menm nou pa foure tèt nou, paske Moïse Jean Charles, nou pa yon kapitalis, nou pa janm antre nan fè biznis, nou sèlman kenbe liy nou kòm yon moun de goch, nou sèlman bezwen peyi a chanje pou n viv alèz anndan peyi an. Se sa m swete. Malerezman, ou wè kantite kou nou pran e ou ka konsilte nenpòt ki moun anndan peyi an, ke moun ki nan gouvènman, ke moun ki pa nan gouvènman. Se plizyè fwa wi bon, bon m di w koze Guy Decel, ou sot di nou nan pouvwa. Guy Decel, se 11 reyinyon m fè avèk Paul Antoine Bien-Aimé pou y ba 10 oubyen 15 militan oubyen 20 militan se 2 ti djòb pou nou wi. Ou wè m te ka pete koken, m te ka rele anmwe, ou wè m pa fè l. Moïse Jean Charles fè 11 reyinyon avèk m pa di w yo non, avèk Paul Antoine Bien-Aimé pou l bay yon seri de ti militan soulye chire, yon seri de ti kontra pou nou. Ann pran nèg ona a, m fè 3 reyinyon avè l pou l ede yon seri de malere, li pa fè l. Sa vle di, m vle moun yo konnen, m fè reyinyon avèk premye minis lan apeprè 5 fwa. Yon seri de militan, e Jozye, bon m fè reyinyon avèk gouvènman an 3 ou 4 fwa pou Jozye. Si m te gen yon pouvwa, m t ap fè l. Ou prèske pa jwenn anyen la menm non. Senatè pa jwenn anyen. Non, bon m repete l pou moun. Bon m tou di pou maten an, Pandan sou antèn Radyo Karayib, m tande gen konfizyon. Moun k ap tande m, e Didier ka, moun ki bò kote Didier gen dwa rele. M fè 9 reyinyon ak Didier pou teni kont de moun ki t ap fè mouvman popilè yo anndan peyi a. Pou li ba yo travay, li pa ba yo. M fè rèf, avèk Paul Antoine Bien-Aimé, m fè 11 reyinyon pou moun Channmas, pou moun Baz 47, e pou moun lòt kote nan lòt kote nan ki te nan mouvman popilè, yo pa fè anyen pou yo. E mwen menm, mwen menm, m ap repete l byen fò wi, Ministè Agrikilti, jiskaprezan poko fè yon pwogram ak pati politik Pitit Desalin. On sèl pwogram yo fè avè nou, se yon seminè yo fè nan Nòdès avèk 25 moun pou kesyon pèch. M ta swete nasyon pran nòt. Sèlman 25 moun, Ministè Agrikilti fè yon pwogram avèk nan Nò, yo kire rivyè, yo kire rivyè Odikap la. Apre sa, gen de pwogram ke yo fè, se ONG yo ki anndan Ministè Agrikilti ki fè pwogram. Men si se pou ministè a menm, nan kesyon pasasyon de mache, tout pwogram ministè a vin avè l, yo bloke yo. Se sèlman, gade volim lajan ministè agrikilti gen anndan l, plizyè milya. Jiska prezan, pou kòb sa yo rete la, epi yo pral tounen nan trezò piblik. Sa se bagay ke moun k ap swiv dwe denonse. On peyi ki gen grangou, on peyi ki gen mizè. Pou gen tout kòb sa anndan yon ministè, se sèlman 10 pousan nan bidjè l ke l depanse pou peye anplwaye. Apre sa, tout kòb la rete la, li pral tounen nan trezò piblik. Ki sa k pase? Yo di w, si ministè agrikilti fè pwogram, Moïse Jean pral gen twòp vizibilite. Nou, nou pa pral plenyen, nou pa pral kriye. E nou pa pral kriye pou zo. Nou sèlman te bezwen lapè nan peyi an, nou te bezwen sekirite, nou te bezwen retire moun ki anba tant yo, retire yo kote yo ye an, rezoud pwoblèm moun Mibalè, rezoud pwoblèm moun ki twouve yo nan sitiyasyon prekè anndan peyi an, ouvriye ki p ap travay, m pale sa ak gouvènman yo, kòman nou ka ede yo? Lè w pa fè sa, men m pa bezwen ap pete kou paske m vin wè. Senatè Jean Charles. Tann mwen, gon bagay pou m presize. Ou wè m pa pale fasil. Ou wè lontan, mwen m fè mouvman yo, moun mouri, yo arete moun, moun pran bal, gen moun jodi an k ap soufri de mouvman yo. E mwen se yon gwoup moun ki pran pouvwa yo, chak moman nou fè mouvman yo. Ou wè m di, m p ap pote mouvman menm jan yo ankò. N ap fè mouvman yon lòt fason. E si gen pou n goumen avèk yon gouvènman, n ap goumen avè l. E nou pa bezwen ap eseye mete moun yo nan lari, fè pran bal, e m konnen yon lòt fason pou n goumen avèk nenpòt ki gouvènman ki la jodi a. Trè byen. Se yon okazyon ou ban moun tou antre nan batay sa. Talè Ronald. Alò, m byen kontan ou di sa wi, sa vle di nou pral fè mouvman yon lòt fason. Paske mwen menm se tann m ap tann dirijan politik yo, ki lè aprè eleksyon fin fèt, gon pouvwa ki enstale, epi pou m wè chak jou pou n nan lari ap manifeste, ap anpeche pouvwa travay. Se tann m ap tann nou. Wi, ou tande senatè? Tann m ap tann. M pa di pa gen opozisyon, fòk gen opozisyon wi, men kesyon kraze brize a, fò l fini. Paske men sa k rive la, nou sou pouvwa kounye a, nou wè ki sa k genyen nan difikilte k gen nan pouvwa pou nou jere. Paske menm la nou pa bay ankenn rezilta. Nou tout echwe. Non. Kounye a kite eleksyon fèt la, yon nèg pran pouvwa, li enstale, gon palman, epi w tande, nèg la gentan kanpe anfas. 90 jou, epi manifestasyon nan lari. Gen de sèl, gen de sèl, gen de sèl. Gon tablo m sot dekri pou ou, pa inyore l. M di w m rele Moïse Jean Charles. M al jwenn premye minis lan. M di premye minis, men sitiyasyon, men tablo a, men sa li ye. Ann pran moun ki anba tant yo. Yo pa gen dlo, yo pa jwenn manje. Kote yo ye nan lise yo, nan plas piblik yo, yo pa gen kote pou yo benyen, yo pa gen kote pou fè twalèt, pral gen maladi ki pral elimine moun sa yo. E chak jou gen nan yo ki mouri. Moun Mibalè, ki Okap Ayisyen, ki twouve yo Ench, ki toupatou, men sitiyasyon yo. M pale tou. Moun ki te nan mouvman popilè yo, ki ta dwe jwenn travay, yo pa jwenn travay. E m sot ba w egzanp, m di w Paul Antoine Bien-Aimé, m fè 11 reyinyon avè l pou soutni yon seri de malere, li pa fè l. Ou wè m te ka fè bri. M di, ok, m wè kòman bagay la ye. M byen kontan ke ou chanje. Wi, ou chanje. N ap chanje batay la. Ann ale, Ronald. Wi, e, senatè, alò, e, ou tande enfòmasyon yo tou, e, depi wikenn nan, e, pandan w pale de kesyon chanjman, e, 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 nan kesyon batay ke w ap mennen yo, e, gen de moun ki fè kwè ke, e, ou menm, ou alorijin, enfòmasyon ap sikile, yo rive nan zòrèy ou, ou alorijin de yon mouvman, m ta ka di, kote ke w ap chache de alye sur le terrain pou gade kòman ke ou ka kapote, premye minis Alix Didier Fils-Aimé. E, kisa ki gen ki vrè nan sa a? E avan ke nou anchene sou lòt kesyon pa rapò a nòt ke Depatman Deta mete kont de moun k ap tante destabilize peyi nan yon inisyativ pou jete premye minis. Wè, mèsi bokou pou kesyon an. M tande gen moun ki menm pale de konplo, yon seri de pwoblèm ki gen anndan peyi a. Wè, Karayib, m sot enimere pou nou kantite reyinyon m fè avèk gouvènman an pou yon seri de pwoblèm majè, non sèlman pou peyi an, pou moun ki t ap goumen yo, pou moun ki nan mizè, pou moun ki toupatou k ap soufri anndan peyi a. M pa janm fè bri, moun pa janm tande m, mwen sèlman m ap leve pyon. N ap mete sistèm kominikasyon nou an plas, ou wè m vwayaje, m al nan rankont entènasyonal yo, m ap travay sou tèren an, m pa fè bri. Jodi an, m pa ka konprann jan w di kesyon an, jan w poze pwoblèm nan, efektivman m tande sa tou. E pa nan bouch ou m tande sa premyè fwa. Pèp ayisyen, 7 out ki pral vini la a, Laurent Saint-Cyr pral vini nouvo kòdonatè KPT a. Se nan kad respè rezolisyon antant ki te pran pou enstore prezidans tounant lan. M kwè w pa bliye sa, Karayib. Se yon egzèsis demokratik. Men, pasasyon sa a soulve kèk kesyon enpòtan nan mitan klas politik lan ak tout popilasyon an. Pa egzanp, tout responsablite peyi an tonbe sou do sektè ekonomik la. M kwè l pa yon bagay ki sekrè pou pèsonn moun. Prezidan KTP an, premye minis lan, se reprezantan sektè ekonomik lan. Se sa wi ki bay pwoblèm nan. Ò m konn pale avèk Didier. M pa gen pwoblèm pèsonèl avèk Didier. E m pa gen pou m di tout bagay non. Men gen de bagay m ka di nou. M tande yon bann moun ap di Moïse Jean Charles pote yon milyon dola ale, Moïse Jean Charles sesi sela. Bon mezanmi! Tande byen Karayib. Pou mwen kisa ki mal la a? Nou reyinyon ansanm avèk premye minis lan, ansanm avèk prezidan Vertilaire, ansanm avèk prezidan Gilles, ansanm avèk prezidan Smith. Ou la Karayib, èske nou la? M ap tande w. Ok, se nou 4 la ki ta nan reyinyon an. M di, n ap rive yon dat la a ki mande pou reflechi anpil. M pa rasis. Dayè, tout moun konnen Desalin pa te rasis. Nan zòn Plezans, nan lokalite Gobè oubyen nan seksyon Gobè, Desalin te rankontre avèk Petion pou te bay lanmen, pou te fè lapè, pou te gen inyon, pou rive jere peyi a. M di nan reyinyon an, m kwè reyinyon sa ka gen swa yon semèn edmi oubyen 2 semèn. M di nan reyinyon an, n ap rive non a 7 out. M di 7 out vle di yon bagay pou nou. M di nan reyinyon an, m di prezidan Smith, prezidan Gilles, prezidan Vertilaire, prezidan Vertilaire se reprezantan pati politik Pitit Desalin. M ap mennen, m ap dirije yon pati politik ki maye avèk istwa peyi an. Senatè Jean Charles, senatè. Wi, wi. Avan, sonje sa w ap di wi. Ki lè reyinyon an fèt e ki te bi reyinyon sa a? Ann presize l tou pou moun yo ka byen konprann pawòl la. Ok, reyinyon sa gen, m kwè, 2 semèn. Ok, 13 oubyen 14 jou reyinyon. Non, non, 12 oubyen 13 jou. Prèske 2 semèn. Ki objektif li? Nan ki objektif ou te fè l? Objektif reyinyon an, se te pou te gade kòman sitiyasyon an ye, paske mwen menm m te ap poze yon seri de pwoblèm. Prezidan Vertilaire te di l ap envite lòt moun yo pou m rankontre ansanm avèk yo, paske m te di prezidan Vertilaire, m te di prezidan Vertilaire, sitiyasyon an konplike anndan peyi a. N ap rive sou 7 out, gen anpil kritik, fò nou klè kote nou prale. Ò, mwen avèk prezidan Vertilaire, nou fon sèl pou n abòde kesyon yo ansanm, pou n analize kesyon ansanm. Li di kòm nou pa gen tout repons yo nan men nou, n ap envite premye minis lan e n ap envite tout lòt konsèy ki nou konn abitye travay avèk yo. Ebyen nan reyinyon an m te di PM nan, m pa gen yon bagay pèsonèl tankou avè w. E m di PM nan wè m pral nan eleksyon. Si m te vle m te ka kenbe sa nan kè m, men m ap di l devan w. M ap di l devan w. M di PM nan, m di l avèk 3 konseye yo, nou pral franchi yon pant la. Nou pral pran yon desizyon enpòtan. Men, mwen menm, 3 konseye yo, desizyon nou pral pran an, li vrèman istorik. Sèl bagay, sèl bagay, nou se zanmi m, m pa pral voye wòch sou nou, m pa pral ba nou kout bwa. Si n ta pran yon desizyon konsa, si n ta di n ap enstale Laurent Saint-Cyr, an menm tan n ap kenbe PM nan kòm premye minis. Ò, Karayib, se la nou ye nan dan peyi a. M pa kwè ke nou sonje Petion nan konstitisyon 1807 la monte yon sena kote sektè ki te gen majorite an se te sektè ekonomik lan. Li te distribye tè bay moun ki pwòch li. T ap fè yon ti bat bouch avèk senatè, ansyen senatè Moïse Jean Charles, alatèt pati politik Pitit Desalin nan. Nou toujou avèk senatè Moïse Jean Charles, n ap pase an revi konjonkti lan e sitou dènyè devlopman ki genyen pa rapò avèk 2 enfòmasyon kòmkwa gen 2 alyans ki fèt, gen moun k ap tante kowonp. Senatè Jean Charles, ou t ap reponn kesyon sa a pa rapò a 2 reyinyon ke ou menm ou di ou inisye avèk reprezantan pa w la nan Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon Emmanuel Vertilaire, Smith Augustin, epi Louis Gérald Gilles an prezans premye minis lan, ou t ap poze pwoblèm ke 2 manm nan sektè prive an rive pran tèt tranzisyon an, si m ka di l konsa, youn nan kowòdinasyon Konsèy Prezidansyèl lan, lòt la nan tèt gouvèneman an. E rapousuiv pou nou avan ke nou anchene sou lòt kesyon, Senatè Jean Charles. Wi, ekoute, m te pale, m te di pa rapò pati n ap mennen an, sa se istwa nou, istwa peyi nou, li toujou montre klèman ni klas mwayèn nan, ni mas ouvriye yo, ni òganizasyon sosyete sivil la, ni klas peyizàn nan, yo tout, yo gen yon mefyans fas ak klas ekonomik lan, ki se yon reyalite nou pa ka inyore. Jodi a, si n pral pouse pouvwa sa a jan l ye la a, E m te fè yon apèl, m di sonje sa k pase Petyon. Desalin ki te nasyonalize tout tè yo avèk konstitisyon 1805 lan. Petyon vin avèk yon nouvèl konstitisyon aprè lanmò Desalin, konstitisyon 1807 lan, li nasyonal, li distribye tout tè yo bay moun sektè ekonomik. Jodi a donk nou sonje tou sa k pase antre Pati Liberal Bazlè, Edmond, avèk Pati Nasyonal la, nou konnen istwa yo. Jodi a nou menm, aprè pwosè de konsolidasyon, tout moun konnen sa k pase. Bon, m pa menm bezwen ale la twò lwen. Nou sonje sa k te pase tou apèn avèk Boulos nan nouvo kontra sosyal. Avèk kontra franchiz 10 an. Sa vle di, nou t ap poze pwoblèm yo. Jodi a nou an 2025, anpil moun redoute, sa gen yon pwoblèm, pwoblèm refleksyon sa yo nou t ap fè antre nou, e sa pa ka vin mete nou sou sèn nan sou baz te gen koripsyon. Gen dout. M pa kwè jodi a nou Pitit Desalin pou enterè peyi a, pou n pa ka chita, pou n pale avèk tout moun. E jodi a, nou poze pwoblèm nan, nou di PM nan, nou di avèk 3 konseye nou, m di yo, gon desizyon ki pral pran, men ban m di nou yon bagay. M di 3 konseye nou yo, ke oubyen 3 konseye ke mwen menm nou toujou nan reyinyon yo, n ap pral poze yon aksyon, li istorik. E aksyon sa a, m pa pral fache non, si l fèt. Men fò nou ban m dwa pou m di laprès, fò nou ban m dwa pou m di istoryen yo. Ki aksyon yo pral poze, Senatè Jean Charles? Ok. M te di gen 2 moun sektè ekonomik lan ki pral pran pouvwa a. Mwen Jean Charles pa rasis, ni m pa kont moun anndan peyi a. Dayè m pa konprann pale avèk premye minis lan, Laurent Saincy, m gen anpil respè pou li. M te di sa pral nefas e nou pa p wè l jodi a men n ap pral wè l kanmenm swa nan 1 an, nan 2 zan, nan 3 zan, nan 4 an k ap vini la yo. M te di konseye yo, èske nou pa ka reflechi on lòt modèl, èske nou pa ka reflechi on lòt bagay, men m pa bay ki fòmil e m pa di kisa pou yo fè, paske m pa gen dwa sa. Men m te di yo se yo k ap vote, se yo konnen kisa pou yo fè. E menm ou menm Ferdinand, ou ka toujou poze pwoblèm nan, men ou pa ka di egzakteman sa pou yo fè. Men m te di, sèl bagay, si yo kosyone yon moun ki nan kad prezidan konsèy prezidansyèl la, ki nan sektè ekonomik nan, yon moun premye minis ki nan sektè ekonomik nan, sa mwen m pa gen anyen m ka di de sa, paske se yo k ap vote, men istwa pral di men sa k te fèt. E mwen menm, m pa pral opoze a sa. Sèl bagay, ban m chans pou m di laprès, pou m di istoryen yo, men kòman bagay la te pase. Sèl bagay, si mwen menm jodi a m poze pwoblèm nan konsa, epi on sèl kou, m tande gen koripsyon, m tande, sa fè m mal! On seri de moun ki te gen sans nasyonalis, tann mwen wi Karayib, on seri de moun te pran ki gen sans nasyonalis, jodi a m tande k ap kosyone bagay sa a. Ou pa wè mwen menm? M al mande djòb pou militan m yo pa bay. M al mande bagay sekirite, stabilite, eleksyon, m pa pete koken, m pa fè anyen, m di m ap travay toujou. Men pou sa, on reyinyon ke nou fè, m pa fè l dèyè do premye minis non. Epi m tande on pakèt koze. Ò koze sa yo se yon koze ki regade nou tout Ayisyen. Senatè, n ap vin sou kòripsyon an, paske nou bezwen konprann demach lan. E senatè Moïse Jean Charles gen yon reprezantan nan konsèy prezidansyèl tranzisyon an. Ki se Emmanuel Vertilaire ke tout moun konnen. E kòmsi ou leve konsa ou pran inisyativ, ou pral rankontre Vertilaire epi li di w l ap envite lòt mesye yo pou ke nou gade kòman n ka jete premye minis lan. Ou pa t gen de alyans o preyalab oubyen de moun ke ou rankontre epi ki voye w fè misyon sa a, Senatè Jean Charles? M pa fin byen konprann non. Ok. Vertilaire se reprezantan Pitit Desalin ki fè travay li pou pati an nòmalman. E w ap wè nou pa divize avèk reprezantan nou an. Lè m chita avèk prezidan Smith, prezidan Gilles, m te gen dwa se nan kad yon alyans. Ok? Men kounye a, lè n ap abòde dosye yo, nou ka toujou konsète ansanm. Men lè m t ap fè reyinyon sa a, PM nan te la. Ò, m pa t ka poze pwoblèm nan d'une façon unilatérale avèk Pitit Desalin oubyen avèk Vètilè sèlman. Non, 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 senatè, ou mal konprann kesyon an. Enfòmasyon an fèt. Non, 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 talè, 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 ban m kadre l pou byen konprann, senatè. M ap vini, m konprann kesyon an, ban m fin pale avè w. Wi, trè byen. Lè m fin fè reyinyon avèk prezidan Gilles, prezidan Vètilè, prezidan Smith, kounye a, w ap toujou tande mwen menm m al pale avèk prezidan Fritz Jean, ok, nan kad pou n wè toujou Kòman nou ka reflechi? M bezwen konprann sitiyasyon an. M pa t al pale avèk Fritz Jean sou baz pou nou fè yon konplo non. M t al gade kòman sitiyasyon an ye. Kòman nou konprann li. Sa vle di ou rankontre 3 mesye yo avan ou al rankontre Fritz Jean oubyen ou rankontre Fritz Jean avan ou al rankontre 3 mesye yo? M rankontre 3 mesye yo avan. M rankontre 3 prezidan yo avan. Trè byen. Se lè m fin rankontre 3 prezidan yo, m al wè prezidan Fritz Jean. E kounye a, m te gen yon randevou avèk prezidan Edgar Leblanc. Li menm li pa refèt paske nou t ap te gen pwoblèm kominikasyon antre nou 2 an. Mentnan lè w rankontre a Fritz Jean, ki pozisyon Fritz Jean eksprime pa rapò a sa ke w pote ba li kòm preyokipasyon? Fritz Jean tande preyokipasyon pa m. Men mwen menm m pa ka ba w preyokipasyon pa l, se yon lidè politik ke l ye, se li ki pou ba w preyokipasyon l li menm. Li di w egzakteman men sa l panse, men mwen m pa ka pale pou li. Peyi a konnen ke Antre kowòdonatè prezidansyèl tranzisyon an e premye minis lan, les violons ne s'accordent pas. Se yon bagay ke peyi a konnen, se yon sekrè de polichinelle, senatè Jean Charles. Trè byen. Ok. Sa a, m dakò avè w avèk prensip sa a. Pa bliye, toujou gen pwoblèm antre nou, òm politik. Men gen de moman istorik ki rive. Fò depase pwoblèm pèsonèl, fò depase pwoblèm politik pou mete enterè peyi a devan. E sa k fè nan kad sa a, nan menm ide sa a, m al m rankontre avèk prezidan Fritz Jean pou nou pale de sitiyasyon, de konjonkti an. Epi, m pa konnen apre reyinyon sa yo, m wè depatman, m wè gouvènman ameriken, m pa konn si se yon tout anonim, M tande yon tout soti, epi m tande sa boulvèse peyi an, fò m tande si gen moun ki nan konplo pou destabilize gouvènman. Ò! Ban m tou pale avèk gouvènman ameriken sou antèn Radyo Karayib. Gouvènman ameriken tande. Non pa m se Moïse Jean Charles. M ap dirije yon pati ki rele Pati Politik Pitit Desalin ki maye avèk listwa. Tande! Jodi an pa gen dlo pou moun bwè. Jodi an lopital yo kraze, pa gen lopital. Toupatou pase se zam, ensekirite. Pa gen inivèsite, grangou toupatou, faktori yo kraze, peyizan pa ka travay, pa gen angrè, pa gen dlo, hein, moun ki te lakay ou ap tounen yo ban nou, hein, moun ki lakay ou tou asèpte, se jenès yo pran yo travay, kan yo fin travay, y al mouri yon kote, avèk sik, avèk tansyon, hein, jodi an, nou gen chwa pa nou pou n di men sa n ap fè, Ò, nou vle efase nou, nou vle disparèt nou kòm pèp. M ap di nou non, alte la. Jodi a, m pa ka konprann pou peyi nou gen pwoblèm, pwoblèm ensekirite toupatou, en, gade eta moun Mibalè ki toupatou, en, gade eta moun nan geto yo, en, epi pou n ap chèche, pou n chèche yon solisyon pou peyi nou, pou Ameriken di w, ò, Ameriken m tande w di atravè yon jounalis ki rele Valerio, Ou di depi yon ameriken ap vin nan peyi a tou prepare fineray ou hein sa vle di ou mete nou nan lanfè a ameriken epi kounye a pou nou ap reyini epi pou di wap bay sanksyon m ta swete ameriken yo resezi yo pou yo konnen tout dirijan yo pa menm peyi a gen dirijan ki pa pran sa yo rele presyon politik presyon diplomatik se pou ameriken yo konnen nou se dirijan nòmal Moïse Jean Charles Moïse Jean Charles se dirijan nòmal. Ki pa pral ki pa pral ki pa pral entimide tout sa map fè pou peyi nou depi l bon pou peyi nou moun pa ka entimide nou m pa vle ameriken yo m swete ameriken yo resezi yo pou yo pou yo pou yo pou yo mande eskiz pou tweet swadizan yo mete deyò a paske m pa kwè yo te ka swa diplomat pou yo ap aji konsa avèk yon peyi yon peyi. On peyi yo rele peyi Dayiti, m pa kwè l merite sa. Paske nou, ban m repete l byen fò pou yo tande wi, nou jodi a pèp ayisyen, nan debi emisyon m te kòmanse di l, nou pèp ayisyen, nou reve yon mond, nou reve yon mond, malgre yo vle mete nou akote, yo vle kreye yon lòt mond san nou, yo vle kreye peyi a san nou, men nou la, nou la peyi a, pa bliye pèp ayisyen, nou la. Jodi a, nou prale, nou pa prale brital. Tout sa n ap fè, n ap fè l avèk entèlijans nou. Yo maltrete nou. Yo fè nou tout sa ki mal. Men nou kanpe. E, m panse nou p ap disparèt pèp ayisyen. Jodi a nou la, n ap gade kisa n pou fè pou n retire peyi nou nan sa l ye la jodi a. Senatè Jean Charles, e ou pawòl la ou tande l, lè m mande w kisa Fritz Jean di, ou di ou p ap ou ka pote pawòl pa l. Men enfòmasyon an, men kisa ke l ye, m ap mete l devan w, ou menm w ap konfime, w ap enfime, se ke ou menm, pa egzanp, ki te pran desizyon al rankontre 3 konseye yo, se a la swit de yon alyans sikonstansyèl ke ou ta fè avèk Fritz Jean, gon pawòl de 3 milyon dola ameriken ki pale, kòmkwa ou te gen 3 milyon nan men w pou al fè, m pa konn si se lòbi, Men m pa konn si se kòripsyon, oprè de 3 mesye yo pou jwenn yon grenn pou ke majorite 5, majorite kalifye, se konsa yo rele l, e ke yo ta bezwen pou ke yo ta pran desizyon kont Alexis Fils-Aimé ki se premye minis, e ke ou pa rive konvenk menm reprezantan pa w la nan konsèy prezidansyèl tranzisyon pou ke l ta anbrase yon lide konsa. Èske kòb sa, senatè Jean Charles, ou te, ou jwenn li vre? Èske te gon kesyon 3 milyon dola ameriken ki te sou tab la tout bon? Bon, mezanmi, m pa gen foli pou yo fè koudeta pou mwen. On desizyon ki pral fè nèg yo parèt bèl, si yo di y ap chanje gouvènman an, sa pral ba yo on otè, sa pral ba yo, sa pral fè yo tounen moun, moun ki gen gwo, gwo sèvo devan popilasyon ayisyèn nan. Epi kounye a pou se fòse m ta fòse pou m ta bay kòb pou yo fè l. An sa di, si se yon koudeta ta pral fè pou mwen, m ta gon kòb mezanmi m t ap bay li, e pa sa, m p ap fè koudeta m mete moun sou pouvwa. An, jis pou nèg yo pran desizyon, yon desizyon nasyonalis, yon desizyon patriyotik, yon desizyon patriyòt, pou yo ta pran kòmsi m peye pou sa. Men gen moun ki fou wi. M tande Brice ap pale wi Ferdinand. Dezòm tande, gen dezòm tande sa ap pale vre. Tande, an pou m peye moun pou pran desizyon nasyonalis? Men kòman gen de moun ki ensanse wi. M tande sa ap pale pou m ta peye moun pou pran desizyon nasyonalis, pou pran desizyon patriyotik. Hein? Sa vle di fò m ta peye pou m pa ta di pa livre peyi an. Alòske tout moun konnen sa k te pase an 1807. Desalin fin fè revolisyon an, li mouri, nèg yo chanje konstitisyon an avèk an 1807, yo bay yo bay tout tè ba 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 bay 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 sektè pa yo. Nèg yo nèg yo sonje sa k pase avan avan 1945. Nèg yo konnen sa k pase antre Apèd avèk Boulos an 2004. Hein? Si jodi an sa ap rive fèt, hein? Se pa mwen ki pou ta di nèg yo, M ap ban nou kòb, kòb, mezanmi. Epi tou, kou nou panse Vètyè pral pale koze kòm avè m. Senatè Jean Charles, se pa, e pa ou menm pèsonèlman, piske yo pa, mwen m evoke sa, yo pale de alyans sikonstansyèl, e ou rankontre plizyè moun otou de lide sa, e ke se ou menm ke yo voye fè travay la. Se de sa, wi, qu'il s'agit, senatè Jean Charles. Ah non, tande, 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 tande. Menm si m ka gon pwoblèm estrateji avèk Fritz Jean, Menm si m ka gen yon pwoblèm estrateji avèk Prezidan Edgar Leblanc, ebyen, yo rete moun nasyonalis, patriyòt. Sa, Johnny Ferdinand, kòm jounalis ou ka pa di l, men ke w vle ke w pa vle l, andeyò mikwo a, ni ou ni dezòm, ni Guy Dieuseul, monchè, nou pa ka pa di nan mikwo, men sa konsène nou tout, mesye. Sa vle di, si moun k ap tande m la pa konn sa sa vle di. Lè w pran yon moun ki nan sektè ekonomik lan, ou bay prezidan konsèy la. Ou pran yon moun nan sektè ekonomik lan, ou bay premye minis lan. Oke? Mwen menm, m pa pral di tout detay yo la, mesye. Men nou konn sa k pral rive. Wi, men nou pa t wè sa anvan. Egzakteman. Sa a, se swit a sa ki te pase o nivo kesyon BNC. Te genyen yon antant o nivo konsèy la pou prezidan tounant yo. Or, Guy Dieuseul, wa sonje, lè nou t ap sipòte Jil, Jil pa t ka pase, se mwen menm Moïse Jean Charles, kay pran prezidan, ale kay prezidan Edgar Leblanc, m di prezidan Edgar Leblanc, ou gon vwa pou tèt ou. Mwen m gen, nou gen 3 vwa nou menm. N ap ba w 3 vwa pou prezidan. E w ap antann avèk nou pou yon premye minis. Li fin prezidan, epi lè maten li di li pa rekonèt nou. Nou oblije al fè yon lòt bagay ki se prezidan tounant lan. Ki te byen pase, tout moun te kontan nan peyi an. Epi yo envante yon bagay 100 milyon goud ki pa te egziste vrèman an. Epi nou oblije al fè yon lòt antant alavèy, tèt cho. Mwen menm m pa t ap fè l konsa. Men moun ki te o nivo konsèy la fè l konsa, petèt yo te ka pa prevwa si se t ap konsa, jodi a reyalite a. Sepandan, m te di Didier, m pa kont ou non. Men, fò m, an nou, fò nou fè listwa pale. Se yon moun m konn pale avè l, se pa yon moun mwen menm m pral gen kont avè l, men listwa fò l pale. E kisa Didier te reponn ou li menm nan rankont sa, piske w di l te prezan? Lè w di ke w pa ta swete li menm kòm premye minis rete nan pòs li, an menm tan avèk Saint-Cyr kòm kòdonatè CPT a. Kisa l te reponn ou? Non, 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 e pa sa m di. M di 3 konseye yo, se nou ki pral fè listwa. Nou gen dwa gon bèl paj istwa ki ekri pou nou, nou gen dwa gon move paj istwa ki ekri pou nou. E m pa bezwen repete pou m di sa sa Didier te di nan reyinyon an. M pa bezwen di sa. Ok? Paske fòk gen respè. Talè, senatè Moïse, m pa fin konprann pozisyon w. Ki pozisyon Moïse Jean Charles sou rive Saint-Cyr kòm kòdonatè CPT a an menm tan avèk Didier Fils-Aimé kòm premye minis? Ki pozisyon w? Men pozisyon nou. Pozisyon nou, se menm sa w wè Desalin te fè nan zòn Gobè a. Li nou de nwè e de milat pou n mennen peyi a bon pò. Sa t ap mennen nou nan bèl eleksyon, sa ap fasilite stabilite politik la. Paske gon bagay m te di w okòmansman an, lè m t ap detaye bagay yo pou ou, m te di ou, istwa peyi an toujou montre klèman ke klas mwayèn nan, klas ouvriye yo, òganizasyon sosyete sivil lan, mas peyizàn yo toujou gen mefyans pa rapò klas ekonomik lan. Sa toujou egziste. Ou pa ka inyore sa, Guy Thechel. Ou pa ka inyore sa, Karayib.